Jodi a w ap resi ban m kòb la. Gad kijan w fre. Monchè, yon enfòmasyon m pote pou w la, men enfòmasyon sa pi bon pase kòb la menm. Pi bon pase kòb la menm. Pòch mwen blanch la. Enfòmasyon sa pi bon pase kòb la. Anben di m non frè. Monchè, ou pa al sou entènèt? Non, m toujou sou entènèt. Monchè, gon aktyalite k ap fèt, frè Kaloli gen yon chanèl k ap fè aktyalite sou YouTube la. Monchè, avèk YouTube sa ou ka tire anpil leson ladan. Talè, talè, m konnen ki aktyalite, èske se kòb l ap fè m antre? Lè wi l ap fè w antre kòb tou, men w ap tire anpil leson ladan pou ede w sove nanm ou. Enben, ale sou YouTube la, tcheke Caroli Chery Production. W ap jwenn yon feyton ki la, ki di konsa, konsekans ki gen lè se Bondye chwazi yon moun pou ou. Se sa, ou mèt al beni nanm ou, w ap tire anpil leson ladan. Ou menm, si w gen anpil madanm, w ap jwenn leson nan bagay sa. Anben, mwen gen anpil fi sou wout mwen la wi. Sa vle di fòk mwen al swiv chanèl sa pou m konnen lè se Bondye ki fè chwa pou mwen. Monchè, m byen kontan m jwenn ou la, ou mèt ale swiv chanèl la bay. Nenpòt fanm ou gen sou ou. Depi se pa Bondye ki chwazi pou ou, al priye Bondye, w ap retire tout fi sa yo pou ou. Sa se pa 40 an w ale. Ou mèt al swiv chanèl la. Anben frè m, kòb mwen an pral sou 6 an la wi. Enbyen, ok sèvitè, pa gen pwoblèm.